Yo kwaze yon demwazèl oubyen w kwaze yon jènjan, paske ni fi ni gason, youn lòt, yo toulède ka envite yon moun nan date. M tou reponn kesyon sa, se lè l t ap vini. Donk yon date se basically yon, you know, se yon kote ke nou chwazi ale pou n aprann konnen yon moun potansyèlman ke w pral nan relasyon avè l. Se sa ki yon date. Ou gen dwa chwazi al nan restoran, ou ka chwazi ale petèt nan yon kote ki, you know, tankou bay spò, si moun nan renmen spò. Ou ka chwazi ale nenpòt kote ou vle. Yon date ka nan yon park, tou senpleman. Ou konprann? Donk, yon date se basically sa. Se yon moman oubyen yon peryòd kote ke ou menm ak moun ke w ansanm avè l lan. E anplis, pandan m ap di sa tou, ou ka ale nan date menm avèk madanm ou, moun ke w renmen deja. Donk, date lan se kòmansman relasyon an, men l pa finisman relasyon an tou. Se pa ke lè n fin nan relasyon, nou pa ka gen date. Donk, se sa ki yon date. Apati de sa w sot di m la yo, a kiyès kounye a ou ka ale nan yon date? Oubyen ki tip de moun ou ka mennen nan yon date? Tip de moun, se li depann de ou. Se ki tip de moun ki moun ou. Donk, pou w envite yon moun nan date dabò, fòk se yon moun ke w atire pa li menm, e fòk se yon moun ke ou santi pèsonèlman ke w ka nan yon relasyon ak moun sa. Lè yon gason kwaze yon fi, anpil fwa, li wè l a de zye diferan. Ou ka wè yon fi, li enterese w seksyèlman, ou ka wè yon fi enterese w pou yon relasyon serye. Ou ka wè yon fi tou, li te enterese w seksyèlman epi l chanje pou yon lòt bagay ke w vle. Donk, lefètke w envite moun nan soti nan date, donk nou poko nan relasyon. Sa pa anpeche ke ou ka envite madanm ou nan yon date, pa egzanp, ke w deja nan relasyon avè l. Èske fason yon fi abiye pou premye fwa nan yon date, sa vle di quelque chose, sa voye yon sinyal ba ou? Pou premye date ou, pou premye date ou, sa depann de ki kote nou prale. Donk, m pa ka di ou, pa egzanp, si w pral nan restoran pou mete yon bout pantalon sou ou, pou mete yon mayo sou ou, si w pral nan yon restoran, sa depann de restoran ke w prale. Ou konprann sa m ap di w lan? M pa pral di w tou ke si w prale nan yon, pa egzanp, tankou si m mennen moun nan al skating, ok, skating bay paten, ou konprann? M pa ka di w pou mete yon vès sou ou oubyen pou mete yon wòb sou ou. Donk, avan ke ou mennen moun nan sòti, li enpòtan ke ou di moun nan ki kote nou prale, kote nou prale a, men kòman ke m panse nou ta dwe abiye. Ou pa oblije di moun nan men kijan l dwe abiye, ou just di moun nan men ki kote nou prale. Donk, otomatikman ke moun nan ta sipoze fè ti rechèch li tou petèt, si fi an oubyen gason an, pou l konnen egzakteman, ok, m pral tèl kote, bon, ok, vwala, men kijan, men kijan, men kijan ke m dwe abiye. Kisa ki entèdi nan yon premye date? Gon liy ou pa sipoze franchi oubyen gon kote ou pa sipoze rive a moun nan? Kisa ki entèdi nan sans sa nan premye date? Pa vrèman gen anyen ki entèdi nan premye date. Sa ki entèdi nan premye date la se pa fè bagay ke w konnen ki ka mete sa ke w ap eseye chache kay moun nan an je. Paske youn nan bagay ki genyen, sitou antanke gason, lè w soti ak yon fi pou la premyè fwa, grenn bagay ke fi ap chache lakay ou se sekirite. Donk gen anpil gason ki konprann ke, bon, li fèt, sa rive ke nan premye date gen bagay ki fèt kòmsi nou ale trè entim, but an menm tan tou fò w evite, youn nan bagay ki gen, jan m di ankò, se respè a. Eseye wè pou wè ki sinyal kòporèl ke moun ap voye ba ou, sa yo rele body language lan. Se pa rapò ak body language moun nan ki pral di w egzakteman kisa ke w ka fè nan premye date lan. Men evite, se pa sa ki fè w jènjan, mesye. M ap redi l ankò. Se pa eseye fè yon bagay ki oze nan premye date la ak yon moun, swadizan ke, menm lè w ta wè moun sa ak yon zye seksyèl, ke se sa ke w ta anvi avè l, men plis ou mete moun nan an sekirite avèk ou nan premye sware an, li pi fasil petèt nan dezyèm ou nan twazyèm date ke ou jwenn egzakteman sa w ap chache a. Men yon grenn bagay li genyen se ke eseye bati sekirite sa pou fi an fè w konfyans, pa al eseye fè de bagay ki oze, pa al eseye bo si w pa santi moman an mande l, pa al eseye touche si w santi moman an pa mande, si moman an, si w santi ke moman an pa mande l. A chak fwa ou pral nan yon date avèk yon fi, lè ou menm ki se gason bay fi an chwazi andwa pou l ale nan date lan, li souvan chwazi restoran. Daprè ou menm, kisa ki koz sa? Youn nan rezon ki fè majorite moun, kòm ou di fi, chwazi restoran pou mwen, m panse ke paske restoran se petèt se yon kote ki plis quiet oubyen kòmsi ki gen, ki, you know, li, it's more, kòman m te ka di, restoran, ou ka pi fasilman kenbe yon konvèsasyon oubyen fè yon konvèsasyon avèk yon moun, poze l kesyon, pale avè l, chita a tab, ou wè sa m ap di w lan, avèk moun nan pou nou pale. Donk, m panse ke li fè sans pou yon moun chwazi restoran nan premye date li, si l vrèman vle konnen w Paske se nan pale ke w aprann konn moun ki anfas ou an. Donk restoran se kote ki pi fasil petèt ke nou ka chita, n ap manje, ou konprann, epi n ap fè bèl konvèsasyon menn. Epi gen anpil fi tou pa egzanp ki chwazi restoran se pou l ka teste nèg lan premyèman paske l bezwen gade pou l wè premyèman restoran ke l envite w lan pa egzanp oubyen restoran ke n ap prale an, kijan w abiye, e kijan w kenbe ti, gen fi ki trè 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 sansib pou jan de bagay sa yo, kijan w kenbe, you know, kiyè w, fouchèt ou sou tab, tout sa yo l ap obsève pou l wè kijan ke ou konpòte w nan setting sa yo, avan menm ke li ba w chans pou yon dezyèm date. Gon demwazèl ki t ap rakonte ke li di depi li monte nan website an liy yo pou date moun d'une façon ke pou l ka eksplore diferan restoran ki genyen nan area l. Jis pou montre w se ke gen anpil fi ki chwazi restoran oubyen ki chwazi sòti avèk yon nèg, se pa ke yo enterese avè w, men tou senpleman yo renmen le fait ke w ap mennen yo sòti, sitou si se ou k ap peye jènjan.